E bonswa, medam e mesye, ankò yon fwa, nou rankontre avèk gran potorik gason sa a, ki non l se Raphaël. Misye se yon brezilyen ki tèlman pale kreyòl, menm nou menm nou p ap konprann sa. E Raphaël, n ap prezante w, n ap di w yon gran bonswa. Bonswa, m salye tout moun. Se ni fanm ni gason, se yon plezi ankò pou m la ansanm avèk nou. Bon, Raphaël, m ta renmen poze w kèk ti kesyon. Kòm ou pale kreyòl e ou konn kilti ayisyèn nan, èske ou ka site non kèk atis ayisyen ke ou renmen, ou renmen mizik yo, apresye mizik yo? Bon, m renmen plizyè atis ayisyen, m renmen tande mizik kreyòl, m renmen bèl konpa. Donk, gen kèk atis m plis tande, se Rutshelle. Je laisse derrière moi les soucis du passé. J'avance à grands pas, poing serré, bottes lacées. Sur ma route, oui. Rude Boy. Plis lanmou mwens jalouzi. Please annou marye epi pou n lage nanm nou nan men Kris. Please jere m, dejwe m, retire tout vis epi sonje lanmou se sakrifis. Jay Perry se 3 atis m renmen anpil. Haitiano, Haitian, Ayisyen, natif natal pou pi byen konprann. Ki mele m a tout sa ki pa vle kwè m yo. Sa pa gade m konn kiyès ki frè ak sè m yo. Se mwen ki Jet Perry a, sa k pa vle. Ah bon, ok. Yon dezyèm kesyon, Raphaël. E kòm ou pale kreyòl, men lè w ap koze avèk yon fanm ayisyèn, kijan w pale avè l? Bon monchè, ou konnen m pa egare. Donk m konn kèk mo, m konn di kèk mo pou medam yo ka damou, yo renmen lè yo di chouchou, bebe, choupit. Donk m pa egare, men ou konnen. Ok, Raphaël di w li pa egare. Yon lòt kesyon ankò, Raphaël. Kisa w panse de fanm ayisyèn yo? Èske w panse fanm ayisyèn yo bèl, gen bèl bagay, Raphaël? Monchè, gen bagay, gen bagay. Gen bagay, gen bagay. Yon lòt bagay ankò, Raphaël. Dènyèman, m avèk ou, epi m tande w ap pale de Rutshelle. Rutshelle se yon atis ayisyèn, tout moun konnen ki trè famez an Ayiti. Men, m wè w ap pale m de Rutshelle, ou rekonèt Rutshelle, bagay sesi sela. Èske vrèman ou rekonèt Rutshelle, Raphaël? Bon, m te kite Ayiti depi 2013, sa vle di lè sa m potko gen tan konnen atis yo, bagay sa yo, men lè m tounen isit la, m gen kontak moun ki konn kèk atis yo, ebyen sa vle di moun nan li fasilite pou m ka gen kontak atis yo tou. Sa vle di m konn pale avèk Rutshelle, m pa konnen l pèsonèlman, m poko ale Ayiti. Depi m kite peyi a, m poko tounen lòt bò pou m konnen moun sa yo, men m konn pale pafwa. Se pa yon bagay kòmsi nou pale chak jou, nou gen kontak kòmsi nou toujou pale, se pa konsa, men m konn pale avè l. E pa sèl li, men tou gen lòt atis tou m konn fè ti konvèsasyon. Men èske se rèv pa w pou rekonèt Rutshelle, ou konprann sa vle di pou ta wè Rutshelle fas an fas, pou anbrase Rutshelle? Bon, m pa ka di se yon rèv, men se yon anvi m genyen. M te vle, m ta renmen gen chans sa pou m rekonèt li menm pèsonèlman, pou m ta pale avè l. Paske se yon fanm ki moutre m li cool, li respekte m anpil, lè mwen ekri l, li konn reponn mwen, sa vle di li pa janm meprize m, menm si se yon atis. E pa sèl li menm tou, gen tankou Jay Perry se yon nèg m renmen anpil tou, m renmen travay li, li se yon nèg si m te gen chans pou m rankontre avè l, li t ap fè m plezi anpil. Bon, Jay Perry m kwè w ap tande, sa vle di Raphaël Brésilien ki pale kreyòl k ap viv Kouyaba, misye ta renmen rekonèt ou, m kwè l ta renmen rankontre w e pale avèk ou fas a fas. Rutshelle, bon, m konnen se yon fanm ki, m konnen ki trè cool, ki trè saj ou ye, e m konnen kanmenm w ap resevwa mesaj sa, paske videyo a li menm l ap rive sou ou, l ap rive an Ayiti. E m ta swete w fè tou mwayen posib pou rankontre avèk Raphaël, paske li menm li anvi rekonèt ou, e fizikman. Ebyen, medam e mesye, se konsa l te ye, mwen menm avèk Raphaël pou yon ti bout tan, ou konprann, paske nou gen kèk tan nou pa pale avèk pèp la. E pou n fini, bon, n ap tou swete moun yo yon bòn fèt fen dane, ou konprann, e yon jwaye Nowèl tou. Epi se tou, Raphaël, kisa w t ap di moun yo Se sa, m renmen nou, se yon dènye mesaj m ta renmen kite pou nou, pou nou renmen youn a lòt. Ok, pa rayi moun, pa goumen, pa diskite. Konnen nan drapo nou di, l'union fait la force. Donk fè sa. Ebyen ok, mèsi.